Sa w fè la? Plezi tounaj. Dakò. Tchekay. Nou ka fè l kanpe, mouche. Nou pa ka fè l kanpe, baz. Pa gen youn ki ka fè l kanpe, baz. Ey, nou ka ann al pi wo, nou. Jackie, ann al pi wo. Wi, bò fè jòn sa a. Nou ta apiye la. Bò ki fè jòn. Fè plezi tounaj. Ey! Bon, mari w se kameraman, nou pè kamera. E sa k fè bagay sa? Paul. Kisa? Kisa m fè a? Ban mwen. Ban mwen tou. Paul genlè fè. Sa gen nan bouda m la, frè. Paul sa Paul ki fè l wi. La salop. M ba w nan bouda w non mwen. M fout fè l. M ap fè foto a. Atis sa. Sa w pote pou pèp yo la? Atis sa, sa w pote pou fanatik yo? Gen moun nan. Sa w pote pou fanatik yo la? Ou pot bagay wa nan figi m twòp, tande. Sa w pote pou fanatik yo la? Twòp nan figi m. Gad lajè. Ou wè l plen figi m. Ah wi. E, ba fè video, madanm. Men. Genlè pou tout bon, an fè sa la. Vin filme m. Men. Filme. Wi, wi, bon. Wi, di m non. Klo, vin non, Klo. Klo. Vin non, ou la tou fò kanpe la, eh. Oh, oh. Non, an fransè l pale. Vin non, Klo. Sa di konsa. Klo, Klo, dou. Klo, vin non. E, kòman, yon ti bout video n ap fè, eh? Konbyen video? Lanmou an te move. Oh, m gentan move. Dò mwen fò, m pa vle fè. Kameraman nan, sa w pote pou fanatik yo? Bagay konsa li ye. Nou nan kay la. Sa w ap pote pou yo? Ki fanatik sa?